Avèk ou, anyen pa enposib. Ou leve mwen, ou kache mwen nan ou. Mes bien-aimés dans le Seigneur, que la paix et la grâce de Dieu soient avec vous tous. Mwen salye w dans le nom précieux de Jésus-Christ. Pou mwen se yon gran plezi pou mwen kapab avèk ou jodi a, an se samdi 30 mas 2024. E se samdi temwanyaj ki rantre lakay ou nan lè sa a. E mwen kontan salye chaken de nou, m kontan ansanm avèk nou. E jan w konnen l, pou mwen se yon plezi e chak fwa nou jwenn posiblite pou nou kapab prezante w ministè dentèsesyon. Alò, se samdi temwanyaj, e sa gen kèk samdi ke nou pa t gen posiblite pou nou kapab monte. Alò, koz la li senp, se paske nou pa t genyen vrèman tan, e answit pwoblèm rezo. E jis kote m ap pale avè w la, entènèt la pa vrèman bon. Sa vin fè ke mwen pa kapab live sou YouTube. E donk, m ap eseye avanse avèk Facebook la pou nou wè kòman tout bagay ye. M kontan salye nou tout. M kontan rejwenn nou. M kontan ansanm avèk nou. Piske nou konnen travay ministè entèsesyon se travay mwen ak ou. E nou konnen se yon travay ki deja touche, e m touche lajan deja, piske fanmi m, lavi pa mwen, lavi legliz ke m ap desèvi an plèn sante. Nou kontan e pou nou kapab resevwa chak moun e k pral monte anba live la. Deja nou kontan salye ex kondisip mwen, Leslie Moïse, ki deja monte anba live la e k ap swiv nou, petèt k ap oubyen m pa konn la ou kote ke w ye, m kontan salye w mon frè. E m kontan ke w ap swiv avèk nou. M kontan salye chak moun e k ap tande n atravè WhatsApp, e k ap swiv nou atravè YouTube, atravè Facebook. Nou kontan salye w nan lè sa a. Alò, Bondye nou an fidèl, li kapab. El pèmèt ke nou kapab retounen ankò avèk samdi temwanyaj. Malgre difikilte, malgre jan sa ye, n ap avanse. E nou konnen deja, jan nou di l, nou manje lajan e li rete sèlman pou ke nou travay. Men avan tou, nou prale lapriyè pou nou kapab envite Lespri de Dye kapab pran plas nan samdi temwanyaj. Fèmen zye w n ap lapriyè. Dieu fort et grand, Dieu tout-puissant, Dieu invisible, immortel, incomparable, Dieu trois fois saint, nou kontan apwoche nan sent prezans ou. Nou kontan pou nou kapab nan prezans ou nan lè sa a. E se pou nou yon obligasyon oubyen yon responsablite pou ke nou kapab toujou prezan, pou nou kapab toujou ap prezante ribrik yo, piske nou deja manje lajan. Ebyen, nan lè sa a, nou kontan pou ke nou kapab monte sou rezo yo e pou nou kapab prezante atravè YouTube, Facebook, WhatsApp, pou nou kapab pale de byenfè ou yo, pou nou kapab fè sila yo konnen ou konn delivre, pa gen lòt ki kapab delivre. Men nan moman sa, ou va beni chak espektatè ki dèyè ekran telefòn yo, ekran tablèt yo, ekran laptòp yo, e sa yo tou, donk, ki ap tande nou atravè WhatsApp, la ou kote yo ye, Seyè, ou va beni, ou va akonpanye yo. Ou va beni moman sa, ou va pran kontwòl rezo a, ou va pran kontwòl aparèy yo, ou va pran kontwòl tout bagay. Nou nan men w, m ap mande w tanpri asiste nou avèk nou. Ou va beni moman sa a, ou va beni mwen sèvitè w. Seyè, nou pa dign ase pou nou kapab lapriyè. Tout pawòl sa yo, pa le mérite de Jésus-Christ, à lui seul soit l'honneur, la gloire, la puissance de siècle des siècles. Amen. Ou leve mwen, retire m. Byeneme frè e sè, chè entènot, ami des ondes, nou kontan retwouve w, nou kontan ansanm avèk ou nan lè sa a. Se pou nou yon plèzi pou nou kapab ansanm avèk ou. San pli tade, n ap mande w kapab ouvri Bib ou avèk nou nan Sòm 113, sòti nan vèsè 5, n ap fini nan vèsè 9. Sòm 113, vèsè 5, n ap fini nan vèsè 9. Pa gen tankou Senyè a, Bondye nou an. Li chita anwo nèt, li bese je l pou l wè sa k ap pase nan syèl la ak sou latè a. Li bay pòv malere a men pou l fè l leve sòti nan pousyè a, li wete l nan mizè. Li fè l chita menm kote ak chèf yo, wi, sou menm tab ak chèf pèp li a. Li bay fanm ki pa t ka fè pitit la yon fanmi, li fè kè l kontan lakay li, li bay pitit. Lwanj pou Senyè a. Ke Bondye nan gras li kapab beni pawòl sa yo pou edifikasyon nanm mwen menm avèk ou. Se ou menm ki wa mwen. Ou gen kontwòl lavi m. Beni frè e sè, chè entènot a mezon, nou kontan retwouve w, nou kontan ansanm avèk ou ankò nan lè sa a. E n ap pwofite okazyon sa pou nou salye Denis Jorel, donk k ap swiv nou la ou kote ou ye, kouzen m, mwen salye w, m kontan ke w avèk nou nan live la. E donk sa fè lontan ke nou pa pale, men nou kontan salye w, nou kontan ke w ap swiv ansanm avèk nou. Alò, byeneme frè e sè, se samdi temwanyaj, ou konnen depi se moman sa k rive, se moman pou nou kapab fè w tande kèk frè, kèk sè, kèk byeneme ke benefisye ministè entèsesyon ki beni atravè ministè a la ou kote yo ye, enben aprè ke yo fin jwenn yon bagay oubyen ministè a fè yon bagay pou yo atravè Senyè a, enben yo toujou fè pataje temwanyaj yo ansanm avèk nou. Mentenan nou pral pase nan faz temwanyaj yo pou kapab konnen kisa Bondye ap fè nan tan, kòman l ap aji nan ministè entèsesyon, kòman ke l ap travay. Ankò m kontan salye nou tout k ap swiv nou atravè YouTube, atravè WhatsApp, atravè Facebook. M kontan salye w, m kontan ansanm avèk ou e m espere ou menm k ap tande, k ap swiv ansanm avèk nou, e ou kapab pataje live sa avèk yon lòt moun, ou kapab pataje videyo a avèk yon lòt moun, konsa kapab pataje e donk e odyo sa avèk yon lòt moun. Nou pral envite w koute yon byeneme e depi Repiblik Dominikèn, alò ki jwenn avèk nou atravè yon lòt moun, ebyen donk li twouve ke l beni anpil paske l toujou ap tande ministè entèsesyon. An pasan n ap salye mesye Jean Silé, alò moun Kapafo donk ki laba, nou kontan salye w mon frè e nou kontan pou ke ou monte anba live la, m kontan salye w frè m. Donk nou pral koute byeneme a donk ki pral temwanye kòman li beni atravè ministè entèsesyon. Ann tande l avèk swen. Kòman w pase sware an kòman fanmi an te dòmi kòman yo leve pou maten an pastè se pa san rezon lè m tap pale avèk ou te di m se pastè m tou ye an e mwen m te byen reponn ou tou Bondye mete w sou chemen m yè m gen yon moun ki vin prèske joure m pou 3000 pyas m kriye m kriye m fèmen kò m anndan m ap kriye. M gen yon sè, depi lè m antre an Repiblik Dominikèn. Depi lè m rantre an Repiblik Dominiken, se konsa Bondye mete sèvant lan sou wout mwen pou avèk mwen ni lè sa te bon ni nan sa pa bon la tou. Sèvant lan ban m fòs kouraj lè m ap kriye, m di l men sa entèl sot di m 3000 pyas. Epi, depi lòtrejou m te di w Bondye voye Ezayi 54 ban mwen kòm yon nouriti, kòm yon fòs, kòm yon konsolatè pou mwen, pou konsole m nan detrès mwen yo, nan lafliksyon m yo, nan ladvèsite m yo. Ebyen, men w voye ankò ban mwen Ezayi 54 la. Bondye beni w, pastè. Mèsi anpil anpil, bèje, mèsi anpil anpil. Lè Sentespri ap pale, li pa limite, li pa gen rival, li san limit. E m di Bondye mèsi anpil anpil difèt ke Bondye enspire nan ou pou m kapab kenbe vèsè sa kòm yon nouriti pou nanm mwen. Kote ke fò sonje m te di sa Bondye ban mwen Ezayi 54 la pou m li nan detrès mwen yo, nan lafliksyon m yo, nan ladvèsite m yo, nan gwo van yo. Sètènman, e men ou menm ankò ou revoye l ban mwen ankò. Paske Bondye avè w. Bondye nan ou, Bondye nan abite w, Bondye enspire nan ou, Bondye ap gide w, Bondye ap mennen w. Ou p ap fè anyen alachè, ou p ap fè anyen kontre ou menm. Ou travay selon Sentespri. Bondye beni w anpil pastè, paske ou remonte kouraj mwen atravè vèsè sa kote Bondye te ban mwen l pou m toujou kenbe l. Mèsi anpil pastè. Alelouya Byeneme frè e sè nou sot tande sèvant sa depi Repiblik Dominikèn men kòman lap esplike sitiyasyon l e finalman Senyè a dirije m pou m kapab al konsole l e nan pawòl li e pou m fè l konnen ke l dwe pran kouraj piske Senyè a pap kite l pran wont ankò lè a rive pou Senyè a li mete l kanpe alò m panse m tap pale avèk tout yon piblik men Selon Byeneme a, se avèk li dirèkteman ke m t ap pale. Tout la glwa est à Dieu. E donk, se sa, donk mwen depann de mèt mwen, de mèt levanjil la, e m ap travay pou ogre pou ke levanjil kapab kontinye preche, e pou ke anpil moun kapab jwenn soulajman, pou kapab jwenn konsolasyon. Ankò mwen kontan salye nou tout, m kontan salye w ankò, e kouzen pa m. Bon, nou trè byen gras a Dye, n ap avanse nan travay la, n ap kontinye. N ap kontinye travay, n ap kontinye batay. Ebyen mentenan nou pral envite w koute donk yon lòt sèvant depi Repiblik Dominikèn. Ebyen l te gen di mal pou l te marye e ènmi an te kanpe an kwa, l te di l p ap marye. E yn fwa m te konnen sa e ke m te pran sa a kè, mwen pran lamontay pou mwen avèk dosye sa. E m pa t sispann lapriyè sou dosye sa jiskaske Senyè a marye sèvant lan. Ann tande kòman li menm l ap temwanye sa Bondye fè pou li atravè ministè entèsesyon. Ann tande l avèk swen. Bondye beniw pastè Bondye beniw gras Bondye kouvriw m diw mèsi pastè pou pasyans pou pasyans ou pou priyè ou yo ou te fè pou mwen e malgre dyab la pat vle pou m te marye satan pa vle pat vle men avèk konkou lapriyè Bondye fè wout avè m. M di mèsi pou sa. M di w mèsi, anpil mèsi pou sa. E ke Bondye pwoteje w nan travay ou la. E toujou beni w pou ba w fòs. Toujou kanpe fèm nan travay li a. Alelouya. Donk, alò, byeneme sa a, jan l esplike w, alò, si Bondye pa t kanpe, l gendwa pa t janm ka rive marye, men Senyè a fè l pou li atravè ministè dentèsesyon. Se sa k fè ke mwen di nenpòt difikilte, nenpòt pwoblèm ke w ye, oubyen w gen yon zanmi w ki ye nan yon difikilte, ou pa bezwen pè rele nan ministè entèsesyon. M ap kontan akonpanye l, m ap kontan priye pou li, m ap kontan akonpanye l jiskaske l delivre. Se konsa ministè entèsesyon travay. Donk, m ap mande ou menm k ap gade m, k ap tande m la, e yon fwa ou gen difikilte, ou gen pwoblèm, pa ezite rele anndan ministè entèsesyon. Donk, m ap la pou ou, pou m kapab akonpanye w, pou m kapab ede w. Alò, ou tande, bagay la te difisil pou li pou l marye, men atravè priyè ministè entèsesyon yo, ebyen, li deja marye depi janvye ki sot pase la. Toute la gloire est à Dieu. Alò, n ap pouswit, swiv avèk temwanyaj yo. Mentnan, nou pral envite w koute yon byenneme depi Giyàn fransèz. Ebyen, li menm k ap montre kòman ke l kontan, piske ministè entèsesyon li ede l la ou kote li ye, li konn vle dekouraje, men atravè ministè entèsesyon li reprann fòs, reprann kouraj. Ann tande l avèk swen nan lè sa a. Bonswa bonswa sèvitè pam nan kòman w pase jou yo semèn nan e ma famille sinon sa va frè pam ebyen nou la pa la gras de Dieu nou la nap lite nap konbat frè pam ebyen mèsi ke Bondye kontinye beniw plis an abondabman paske a chak fwa ou pataje ou pataje mesaj yo e kòmsi e pa kòmsi men chak fwa ou pataje mesaj yo E zanj Bondye mwen k vizite m pase menm lè gen anpil moun ki anndan legliz yo pa yo pa kontan tande prèch yo pa kontan tande mesaj men mwen menm chak fwa m wè yon moun voye yon odyo mwen yon chan evanjelik la m santi nanm mwen beni m santi m rejwi e m di Bondye mèsi tou paske yo k mwen menm tou Bondye itilize de frè, de sè ki toujou panse avè m pou voye ti bagay mwen pou rekonfòte m, sitou pou mwen menm pou kote m ye a, pou sa m ap andire nan peyi sa a, ou lon peyi ou pral gen 3 zan, ou pa janm ka jwenn anyen, alò la bagay yo pa osi fasil. Si Bondye pa foure w yon bon vant yon kretyèn, yon moun ki pou sipòte w, Alò la frèm bagay yo pa osi fasil men m beni non Bondye a chak fwa mwen tande yon mesay a chak fwa m jwenn yon sèvitè yon sèvant voye kèk mizik mwen la kèk ti bagay pou m repase reflechi avèk yo pou m pa panse ak avèk pwoblèm pou m pa panse avèk sousi lavi a mwen di Bondye mèsi mwen beni non Bondye d'une fason espesyal. Paske se sèl kay Bondye ki gen bagay sa yo frè pam. Mwen a chak fwa m leve menm anlè pou m di Senyè a mèsi paske pi gwo kado l ban mwen levanjil de gras. A wi menm lè Bondye pa ba moun nan anyen depi Bondye fè w kado levanjil se meyè solisyon e sèl kay Bondye ki konsa frè pam. Mwen di Bondye mèsi pou ou, mwen salmodye non Bondye pou ou frè pam, paske ou toujou a chak fwa ou toujou lès yon ti mesay mwen, ou toujou lès yon ti yon ti chansonèt pou mwen. Mèsi ankò frèm, ke favè Bondye kouvri w kouvri w plis frèm. Mèsi bien aimé, toute la gloire est à Dieu. Donk nou remèsye le Seigneur puiske li mete nou e o sèvis ou puiske se pa yon bagay fasil. Alò mwen renmen di sa. Alò se yon pri ke m peye, fanmi m peye l paske nou depoze tout lòt aktivite pou nou kapab desèvi ou menm la ou kote ou ye. E donk sa ki toujou fè jwa kè m, se paske priyè ou yo pa an ven, se paske travay k ap fèt la, donk gen moun ki benefisye de li, travay la rive sou anpil moun, sa fè m anpil plèzi e mwen kontan sa, e m ap kontinye mande w pou pran di tan pou tande ribrik yo, pataje yo avèk lòt moun, piske mwen peye yon pri pou ke travay sa kapab fèt. Ou menm la ou kote ou ye, pran li swen pou kapab tande ribrik yo. E ou menm ki gen posibilite YouTube, alò nou gen yon chanèl YouTube, chanèl la se Ministère d'intercession avèk Pastè Céus, donk w ap kapab jwenn chanèl la, nou kwè nou genyen plis ke 2000 abòne, ou ka rive abòne, ou ka rive gade, nou gen anviwon 120 videyo deja ki sou li, w ap jwenn bagay pou distrè ou, w ap ka amize ansanm avèk nou, w ap ka adore ansanm avèk ministè la, e w ap kapab jwenn tou e kèk sèvis legliz la, ki se legliz Bon Bèje, la kote gen kèk lòt aktivite legliz sè ke nou patisipe, ke nou pataje ansanm avè w. Alò, an nou fini avèk dam sa a, alò ki se moun Kapafou, alò se moun natif natal Kapafou, donk li konnen lè m fèt, donk li konnen paran m trè byen, men aktyèlman li Repiblik Dominikèn, donk pandan l ap tande ribrik yo atravè yon bèlsè l, e l ap mande kilès sa ye, li ap di l men ki moun, men ki moun, ann tande kòman li voye yon odyo ban mwen pou l moutre kòman li kontan e jisteman pou wout sa ke m pran an, pou desizyon sa ke m pran pou m kapab preche levanjil. Ann tande l avèk swen. Tann Okap 3. Kenbe lavi. Mèt pale. Bonswa, bonjou nan lè w ap tande a. Frè Wilson mwen di w bonjou, bonjou anpil, mwen kontan, mwen satisfè dèske Bondye ba w limyè sa nan ou menm. Mwen se madan Sèlebyen, pitit Jòk a pa fou. Mwen di w mèsi, mwen pa t panse si Bondye ta sove lavi w konsa. Men m byen kontan dèske w antann ou kap 3 Bondye. Mwen felisite w ka pa fou. Chak jou m ap tande emisyon an, E lè m ap mande Ti Polik ki moun ki fè emisyon sa l ap esplike yo ki moun. Mwen di w mèsi, m kontan anpil dèske w chemen chemen sa. Bondye ap pwosperite w, l ap chanje, li kenbe lavi w pou letè pou letènite. Mwen felisite w pou kote w foure tèt ou a. Ou foure tèt ou nan yon bon chemen, ou pa foure tèt ou nan chemen difisil. Mwen felisite w, mwen salye ou, mwen swete w bòn fèt, bòn ane, sante pou ou, sante pou Bondye pwosperite w, pou w kenbe lavi a, pou w kenbe chemen sa a toutan frè. Antoulèka, mwen salye w nan non Jezi pou konpòteman w ke mwen renmen. Bòn fèt, sante, felisida. A salye moun k ap afou yo, sa w rankontre yo pou mwen. Tout moun ki bò kote w yo, salye yo pou mwen tande, di pitit madan, pitit Favelia Lundi ki voye salitasyon sa pou Ok, bòn jounen a tout fanmi yo nan depatman an. Ok, mèsi anpil sè mwen. Mèsi anpil donk jisteman pou swè sa yo. E donk sa ki fè jwa kè m, e se paske li etone pou li konnen, alò se e mwen menm k ap fè jan de aktivite sa yo, e li felisite m piske mwen fè yon bon chwa, piske mwen pran e mikwo pou m preche levanjil nan legliz Evanjelik du Bon Bèje de Kakas, nan legliz sè yo, men m atravè entènèt la. Malgre gen nan jèn laj mwen ki sou entènèt la, se pa sa y ap regle, men mwen menm, mwen pran kontante m pou m kapab preche levanjil. Toute la gloire est à Dieu. Mèsi anpil, mèsi anpil, e ke Bondye beni w, ke Bondye avè w, ke Bondye kapab gade w, kenbe w, kouvri w anba zèl li. Alò, mwen kontinye salye e kontan resevwa avèk nou Kouzin mwen Alianta Saint Gilles e donk kap swiv nou depi donk Etazini donk nou kontan piske mwen yon pakèt fanmi se yon pakèt fanmi e ke m genyen ki moute anba live la sou Facebook mwen kontan sa e mwen remèsye le Seigneur pou sa e sa fè mwen anpil plèzi e m konnen Ou pral pataje live sa avèk lòt moun, videyo a avèk lòt moun, ou pral pataje donk vwa avèk lòt moun pou ke ministè entèsesyon kapab kontinye, pou ke ministè entèsesyon kapab avanse. Byeneme frè e sè, donk nou remèsye le Senyè pou tout byeneme sa yo ki sot temwanye, ki sot pale konsa, e sila yo ki sot e pale de la sòt, ebyen sa fè jwa kè nou, sa fè nou kontan, e nou kontinye salye sè Nadette, e nou kontan salye w sè mwen, e tout moun nan kap moute, nou kontan salye, nou kontan ansanm avèk ou nan lè sa a. Alò, byeneme, kite mwen fè yon ti pale avè w de ministè dentèsesyon, e kote E petèt ou kapab, petèt se pou premyè fwa ou gen posiblite wè nou. Se kapab se pou premyè fwa ou gen chans tande vwa sa a. Alò se ministè dentèsesyon, se pastè Céis Rickson. E nou twouve n nan twazyèm seksyon lakomin Dèziwa depatman Lagrandans oubyen Jeremi. Alò nou se moun Kapafou. E donk se pwen dentèseksyon ant le Sid e la Grandans. Alò se la ke nou sòti, donk nou ap evre pou la glwa de Dye, n ap travay pou nou kapab preche levanjil, enben nou deside a tou pri pou nou kapab preche lapawòl. Alò se pa mwen an swa ki te fè yon tèl chwa, e se vre m se yon jèn pastè, e m te jis kontante m de sa. Enben 19 avril 2020, Senyè a fè apèl avèk mwen, e nan moman konfinman an, gen anpil moun ki pa t kapab ale adore, gen anpil moun ki gen pwoblèm lapriyè, gen anpil moun ki te malad. Ebyen, Senyè a te rele m nan tan pou m te kapab priye ak moun sa yo. E sa m ap di w la, li pa yon aza pou pèsonn. E si w ta pale avèk kèk moun ki abitye tande ministè entèsesyon, yo te kapab di w. E m espere avan anivèsè a, ap gen kèk vwa ki pase, ap gen kèk apèl dirèk k ap fèt pou kapab tande kisa ministè entèsesyon ye, kisa li reprezante nan sektè evanjelik la. Alò, 19 avril 2020, 19 avril 2024 k ap vin la, ap fè ministè entèsesyon katran, e kote n ap gen pou nou selebre anivèsè ministè a. Alò, se nan dat k ap 21 e dimanch l ap ye. Alò, n ap kòmanse depi nan vandredi, men nan dimanch, n ap envite plizyè legliz, plizyè byeneme kapab vin adore ansanm avèk nou. E se moman tou nou konn fè kèk jès avèk kèk moun ki demini, alò moun ki nan prizon. Nou konn fè anpil jès. Donk ane a, bagay yo yon ti jan difisil, men l pa ko two ta. Paske nan Aje 2 vèsè 8, li di se pou mwen lò ak lajan ye. E l al pi lwen pou l di, si se pou li lò ak lajan ye, donk nou pa bezwen kraze kò nou. Si zwazo yo pa travay, yo pa fè rekòt, yo toujou jwenn manje sou galata yo, enben m espwa ke ane sa a, e Senyè a ap mete mwayen anndan ministè entèsesyon pou n kapab selebre grandman a la glwa de Dye. Byeneme frè e sè, donk, selon pasaj ke devan nou la a, Som 113, 113 se salmis David ki ekri som sa a. Li ekri l se yon fason pou ke li te kapab fè lwanj Senyè a ki gen bon kè. Se vre, papa l, manman l, frè l yo pa t gen bon kè pou li, men li te jwenn yon Bondye pou li, yon Bondye ki te kanpe avè l, yon Bondye ki te kanpe pou li kapab ede l. Pandan paran l te voye jete, pandan tout fanmi te mete l akote, men Senyè a te fè apèl avè l. E sa ke l ap esplike nan chapit 113 liv Som nan, nan vèsè 5 a kontinye. Ou menm ou kapab li tout chapit la, men m sèlman pran vèsè 5 lan rive nan vèsè 9 la, e kote l ap di, Pa gen tankou Senyè Bondye nou an, li chita anwo nèt, li bese je l pou l wè sa k ap pase nan syèl la ak sou latè. Alò, Bondye nou an, li fidèl, Bondye nou an reyèl. Donk, li pa gen rivalite. E la ou kote li ye nan syèl la, li konnen kòman e n ap viv. Li konnen ou imilye nan fanmi w. Li konnen yo abandone w. Li konnen yo meprize w. Li konnen yo mete pye sou kou w. Li konn tout bagay. E sa l pral di nan vèsè 7 la, li bay pòv malere a men pou l fè l sòti nan pousyè a. Li wete l nan mizè. Alò, byeneme frè e sè, m pa konnen èske w te fèt tou bon? Èske w te fèt lejou ke w fèt, ou te gen tout sa w te gen bezwen? Èske ou pa t janm pran yon mepri nan vi w? Èske ou pa t janm imilye yon jou? Èske ou pa t janm meprize yon jou? Men m ap pale w de yon sèvitè, m ap pale w de yon moun, enben, ki pran mepri nan pwòp fanmi l, kay papa l, kay manman l. Se gwo mepri, wi, pito se te deyò, pito se lòt moun ki te ba l mepri a, epoutan se nan pwòp fanmi e lakay li, piske l pa t gen aksè nan tout bagay papa l te genyen. Li pa t gen aksè, donk, pou l te manje twò byen. Li pa t gen aksè pou l te gen yon chanm menm jan avèk 6 lòt mesye yo te genyen. Non, li te gade akote. E sa k fè lè Senyè a te fè chwa de pwofèt Samyèl, li te voye l kay Izayi pou l al chèche yon wa. Ebyen, nou pral wè Izayi pral prezante 6 gason ke l te fè edikasyon, 6 gason ke l te prepare, 6 gason ke l wè nan yo ki te kapab vini wa pèp Izrayèl. Men l pa t wè nan David yon wa. Epoutan, Senyè a te gentan wè David kapab devni wa, piske l te bezwen yon òm kouraje, yon òm ki gen imilite, yon òm ki renmen Dye. Mesye sa yo te kapab vrèman gen konesans ke yo pa t sou Bondye. Mesye sa yo te kapab vrèman fè wot nivo, men yo pa t bay Bondye twòp valè. M vini pou m di w, byeneme frè e sè, Bondye pa gade menm jan lèzòm gade. Alò, lèzòm gade sou sa k frape zye yo, aparans, se sa yo wè. Alò, petèt, si toutfwa se lòm ki t ap fè chwa, m pa kwè se mwen l t ap pran kòm entèsesè, se pa mwen l t ap pran pou l te kapab bay yon chanèl YouTube, yon kont oubyen yon paj Facebook. Ebyen, plizyè moun k ap swiv nou atravè WhatsApp, m pa kwè se mwen e ke se ou yo te bay chwazi. Si te fanmi ki t ap fè chwa, èske se sa yo t ap chwazi pou mwen? Non. Men se Senyè a ki fè chwa de mwen e ki mete m nan plas sa a. Ebyen, se sa l te fè pou David. Ebyen, lè mesye yo pase, youn aprè lòt, Senyè a pa bay apwobasyon, li pa apwouve youn pami yo. Lè sa a, pwofèt la mande Izayi, Èske w pa gen yon lòt? Li di, M gen yon rejton, m gen yon dènye, m gen yon ma. Sa a, li pa gen ran sosyal, li pa kapab. Misye pa t fè yon wo nivo, misye pa kapab, misye p ap ka reprezante pèp Izrayèl. Men, ebyen, Senyè a di, Non, mwen pa gade sou sa k frape zye, se sa k nan kè m gade. Lè sa a, yo voye chèche David. Lè David vini, ebyen, donk, li pa t gen rad pa l pou l te mete, se rad frè yo te mete. Yo di cheve misye te kannèl. Misye pa t prezante menm, misye pa t byen kanpe menm. Men se po l ki te konsa, men anndan l te plen gras e plen pwisans. Yo fè konnen pandan David ap rantre nan lye sakreman an, ebyen, espas la vibre, espas la sekwe, laglwa de Dye fè resanti l, ebyen, finalman, ebyen, vwa di, wi, se li menm menm ke m chwazi a. Se sa k fè David ap pale konsa pou l di, Li bay pòv malere a men pou l fè l leve sòti nan pousyè a, li wete l nan mizè a. Li fè l chita menm kote ak chèf yo, wi, sou menm tab ak chèf pèp li a. Alò, m di w, si te paran David ki t ap fè chwa, David pa t ap janm ka moute nan palè wayal ann Izrayèl. Non, David pa t ap janm ka devni anyen. M pa konnen ou menm k ap tande m, k ap gade m la, konbyen fwa yo di w p ap janm anyen nan vi w? Konbyen fwa yo di ka ou menm ou p ap janm anyen? M pa konn konbyen fwa yo imilye w, konbyen fwa yo fè w malonèt, konbyen fwa yo mete w deyò, swa nan kay yo, swa nan travay yo, yo mete w deyò. Yo pa konnen ki kote w prale non. Yo pa konnen se yon grandèt ou ye kay Bondye non. Yo pa konnen se yon espesyal ou ye kay Bondye non, byeneme frè e sè. M ap di w byeneme, bon kouraj. Kenbe fèm. M ap di w, byeneme frè e sè, ann nou kontinye batay. Ann kontinye kenbe, piske Bondye konnen nou la. Piske li di, li fè l chita menm kote ak chèf yo. Ebyen, jodi a, m gen posibilite pou m kapab gen mikwo nan men, pou m kapab prezante devan lemonn. E m sonje m gen yon pwòch mwen, donk ki t ap pale avè m yon lè. Lè sa m te bezwen yon plim avèk yon kaye, m kwè kaye a te vann 5 goud. Pandan l t ap di m, bon, poukisa w pa achte kaye a? M di, mwen pa gen posiblite. Li di, wè ou menm ou p ap janm anyen. Si w pa ka achte yon grenn kaye 5 goud, ou p ap janm anyen. M pa anyen vre, men jodi a gade, gade m non. Men sa Bondye ka fè, byeneme frè e sè. Mwen di sa yo ak ou, se yon fason pou w kapab ankouraje ou menm ki dezespere. Gen youn nan byeneme yo ki di, gen yon dam k ap joure l pou 3000 pyas, sa vle di 3000 peso laba. Alò, si lotfwa bagay yo te bon pou li, m pa kwè ke yo t ap ka rive joure l. Bagay yo difisil. Men, m ap di w, Senyè a ap mete w kanpe. Wi, li bay fanmi ki pa t ka fè pitit la yon fanmi. Li fè kè l kontan lakay li, li ba l pitit. M pa konnen ou menm, konbyen nan nou, alò, ki steril. Alò, gen dwa pa esteril, donk, matènèlman palan, men kanmenm ou kapab, jan bagay la ye pou ou, enben lajan pè w, travay pè w, enben ou prive de nouriti, ou prive de tout bagay, enben ou esteril. Byeneme frè e sè, m ap di w bon kouraj. Sa l te fè pou David la, li ka fè l pou ou. Wi, menm jan l te leve David an diyite, konsa l ka leve w an diyite. Menm jan li te leve David pou l te pran l sòti dèyè do mouton, pou li kapab vin ba l dwa pou l rive wa, pou l ap dirije tout Izrayèl. Men se menm jan Bondye, li kapab fè sa pou ou. Bondye kapab leve w atè a. Bondye kapab leve w an diyite. Bondye kapab pase avè w. Bondye kapab leve w anlè. Sèl bagay m ap di w, bon kouraj. Sèl bagay m ap di w, kenbe fèm. Sèl bagay m ap di w, pa dekouraje. Sèl bagay m ap di w, an nou kontinye lit la. Bondye konnen. Se pa lòm li ye. Bondye pa tankou lèzòm. Lèzòm, li gade sa k frape zye. Alò se paske li wè w vwayaje, li leve w anlè. Men si w te atè a, enben li pa t ap pran w avèk valè. Se atè a ou te ye, li pa t ap pran w avèk enpòtans. Men, si jodi a, enben, li kapab leve w nan tèl pozisyon, enben, di Bondye mèsi. E ou menm ki atè a toujou, ki pa ko leve, menm jan l leve David la, l ap leve w tou. Menm jan l leve pastè Céus, malgre ekonomikman palan m kapab fèb, men espirityèlman mwen gran. E sosyalman gen anpil moun ki rekonèt mwen atravè ministè entèsesyon. L ap fè rele w yon lè. L ap fè rele w yon lè. Yon lè, kote yo te konn mete pye sou kou w, kote yo te konn pase mwa anba pye, kote yo te konn joure w, enben yo pral vrèman leve w kanpe, yo pral leve w anlè. Byeneme frè e sè, kenbe fèm. Pa te espere Avèk ou anyen pa enposib Ou leve mwen, kache mwen nan ou Ou leve. Byeneme frè e sè, chè entènot k ap lezond, nou pral lapriyè ansanm avè w, men avan tou n ap osi salye kouzin mwen. Donk nou kontan ke salitasyon e menm tan nou salye w nan non Jezi. N ap di w kenbe fèm, bon kouraj dan le Senyè. Alò nou kontan salye tout moun ki pral moute aprè e tout moun ki pral swiv nou atravè YouTube, tout moun ki pral koute atravè WhatsApp. N ap di nou menm jan l te fè l pou David, li ka fè l pou ou. Dispoze kè w, nou pral lapriyè. Ou se Bondye. Céleste Père en Jésus-Christ, Dieu trois fois saint, Dieu tout-puissant, le lion de la tribu de Juda, agneau immolé, notre Sauveur en Jésus-Christ. Mèsi anpil, Pè. An se samdi 30 mas 2024, menm jan ou te a chante pou ki move jou yo fè nou doute, ou mande pou nou pa enkyete. Nou se yon ras eli, yon pèp ake, se nou ke w chwazi pou temwen. Valè moun ki mouri nan tout fanmi nou yo, se nou ke w chwazi pou temwen. Mèsi wi Senyè pou levanjil. Mèsi wi Senyè paske ou ban nou mikwo. Mèsi Senyè paske nou gen posibilite pou nou kapab parèt devan ekran e pou moun ap gade nou la ou kote yo ye. Mèsi anpil pou elevasyon sa a. E donk, m pa t wè sa nan tan pase yo, e pa t gen moun nan fanmi m ki te wè sa. Mwen te gentan fè plan sa deja, menm avan menm ke m te fèt. Enben, nan lè sa a, enben, n pwofite men okazyon sa a pou n kapab leve devan w an, e chak frè, e chak sè, e chak zanmi, chak fanmi, e k ap gade nou, k ap tande nou la a, e sa yo, Senyè, ki meprize nan pwòp fanmi, sa yo ki meprize nan travay la ou kote yo ye, gen ki meprize menm nan pwòp legliz la ou kote yo ye. Gen ladan yo, Senyè, e donk ki abandone, gen ladan yo ki te nan travay yo mete yo deyò, gen ladan yo, Senyè, enben donk nan kay la, yo mete yo deyò piske pa gen posiblite pou yo bay patisipasyon nan bil k ap peye, swa pou peye telefòn nan, swa pou peye limyè a, swa pou peye dlo a, swa gen yon bagay kèlkonk. Enben sila a oblije pran lari. Senyè, nan moman sa a, ou menm ki konn delivre, ou menm ki kapab delivre, men nan moman samdi temwanyaj la, e gen la ki sot tande temwanyaj sa yo, y ap di, èske m pa youn pami moun w ap fè gras yo? Menm jan ou te a chante, Senyè, pami moun w ap delivre yo, Senyè, pran non m, pran non sila yo, Senyè, men donk ki jiskaprezan k ap tann yon touche, jiska dat k ap tann pou di yon bagay, jiska dat k ap tann yon mo. Men nan moman sa a, Senyè, m ap mande w va aji, Pè de glwa, ou va kanpe, Senyè, ou va defann kòz sila yo, ou kapab delivre sila yo, dan le non de Jezi, piske m konnen w fidèl, ou menm ki pa gen on de varyasyon, ou menm ki pa gade menm jan ak lèzòm. Si w te gade menm jan ak lèzòm, David pa t ap janm anyen nan vi l. Si w te gade menm jan ak lèzòm, Pastè Céus pa t ap anyen nan vi l. E gen k ap tande m la, k ap gade m la, pa t ap janm anyen nan vi yo. Piske lòm, se pale met la, yo toujou ap pwomèt y ap fè, y ap sesi, y ap sela. E poutan, pa gen anyen serye y ap fè. Men ou menm, lè w pale, letènite anvayi. Lè w deside, pèsòn pa ka opoze. Se sa k fè yo te a chante pou l di, Bon bèje mwen, tande yo, m ap swiv ou, m ap mache ak ou pa lafwa. Men Senyè, n ap mache ak ou pa lafwa. Men sila yo k ap tande n, k ap gade n la, ap mache ak ou pa lafwa. E ou konnen yo, Senyè. E gen ladan yo jiskaprezan ki toujou nan kras la, jiskaprezan ki toujou nan pousyè a, jiskaprezan k ap tann elevasyon, menm jan w te fè l pou David, menm jan w te fè l donk pou Eli, Menm jan w te fè l pou Jozèf, e m konnen ou kapab fè li. Menm jan w te fè l jisteman pou Chadrak, Mechak, Abednego, pou Danyèl nan peyi Babilòn nan. Ebyen, Seyè, m ap mande w va leve pèp ou a an diyite. Wa leve chak moun k ap gade, k ap tande nou la an diyite. Seyè, ou konnen vrèman pèp ayisyen an e ki nan gwo tèt chaje, ki nan gwo pwoblèm, sa yo ki aletranje, sa yo, Senyè, ki pa konnen kisa pou yo fè ankò avèk sitiyasyon yo, avèk mòd de vi ki ap mennen. Gen ladan yo, Seyè, k ap pran mepri la Repiblik Dominikèn, nan Giyàn fransèz, n ap tande dam nan, kòman l ap esplike, li gen 3 zan laba, li pa janm jwenn anyen, li pa janm degaje okenn kote. Nou gen ki Gwadloup, se menm rezilta, gen ki Bahama, se menm rezilta, gen ki Chili, ki Brezil, ki Ajantin, se menm bagay la. Gen ki ale nan Biden nan rive laba, bagay yo pa ko janm bon pou yo. Men nan moman sa, Senyè, ou menm ki konn delivre e fè de glwa, ou menm ki kapab aji, Senyè, gen ladan yo se avèk presyon lavi, yo oblije deplase, se pa deplase yo ta deplase, donk yo oblije deplase, paske bagay la pa bon la, yo oblije lase bòt yo, yo oblije met kò yo deyò. Men m pwofite okazyon sa pou n kapab remèt peyi nou ba ou, Senyè, pou nou kapab remèt vil Pòtoprens ba ou, pou nou kapab remèt, Senyè, enben, donk, chak bwat, nou kapab di Leta li disfonksyonèl, vrèman, jan n t ap di l yè, tout enstitisyon nou yo sanse kraze, konstitisyon an menm pase anba pye. Senyè, ou kapab, ou kapab leve pèp ayisyen an kanpe, ou kapab leve nou kanpe ankò, ou kapab leve nou kanpe ankò. Men n ap pwofite okazyon sa pou n kapab remèt ba ou ministè dentèsesyon, e n ap remèt devan chak moun ki dèyè ti ekran yo, swa televizyon yo, swa telefòn yo, swa tablèt yo, swa kèlkeswa sa yo ta itilize pou ap gade nou la a, m ap mande w pou ap beni yo. Sa k ap tande nou, gen ki mete donk odyo a sou gwo aparèy, sou spikè k ap fè lòt moun tande, m ap mande w pou ap beni yo. E chak gwoup WhatsApp ki dakò, enben swiv avèk nou Senyè, ou va beni yo. Chak administratè, nou remèt aktivite ministè entèsesyon an ba ou, enben k ap rive 19 avril jisko 21 avril pwochen. E Senyè m konnen lajan li depann de ou. Piske w rele m Senyè ou fidèl e w mande m pou m travay priye ak moun ki nan difikilte, ou pa ban m fè anyen ke lapriyè. E konsa ou va mete moun sou wout nou kapab akonpanye nou ane sa, kapab bay bourad pou ke ministè la kapab fete grandyozman o non de Jezi. Ebyen donk nou remèt legliz evanjelik di Mon Berger de Kakas la ou kote nap dirije Senyè, nou remèt ba ou o non de Jezi la famiy Michaud, la famiy Jean Baptiste, la famiy Jean Marie Seyè, ou konnen yo Pè de glwa, ou va pran swen nou, ou konnen famiy se enstriksyon nan mwen sèvitè, mande ou va kontinye itilize m sèvi avèm e pou m kapab kontinye travay. Pè, mwen pa bon, mwen pa diy ase m kapab lapriyè de la sòt, de tout sa yo, o non de Jezi ki vi ki rèy o syèk dè syèk. Amèn. Mwen vle toujou rete sou Jezi. Vini chèche m ou sa ban mwen. Byeneme frè e sè, chè entènot, mwen te kontan avèk ou nan lè sa a, e pou m te kapab pale avè w e pataje avè w temwanyaj yo. M regrèt sa pou Facebook, piske rezo a, entènèt la pa vrèman oke, vin fè ke nou pèdi rès live la. Men mwen kontan salye ou menm k ap tande nou atravè WhatsApp, donk ki t ap swiv avèk nou atravè YouTube. Mwen deklare se pou Bondye beni w. Alò se zanmi w, Pastè Ceis Wickson. Alò nou se yon entèsesè e nou la pou nou kapab lapriyè ak moun ki an difikilte. Nenpòt moun ki gen pwoblèm lapriyè, pa ezite rele nan ministè entèsesyon. N ap kontan pou nou kapab priye ansanm avè w. Se zanmi w Pastè Ceis Wickson, ou kapab kontakte nou nan 36 61 28 31. 36 61 28 31. Que Dieu vous bénisse. Ou se Bondye, ou se Bondye.